Bèl deyès. So, m sot nan mande kòmantè kijan moun yo apresye sware a. Donk, m ta pral mande w menm kesyon an. M konnen se ou menm ki otès la, ou konprann? Men kijan w apresye tankou w wè tout moun ki la, epi bon, Daprè mwen, m wè tout moun kontan. Tout moun vin di mwen yo pa janm wè yon fèt konsa nan Monreyal la. Se premye fwa y ap viv jan de bagay sa. Sa fè m plèzi anpil. Epi m ap avanse pou pi lwen. Èske se premye fwa nou te òganize yon bagay konsa nan Pèl Rodrigue? Non, sa fè dezyèm fwa. Dezyèm fwa? Sa fè dezyèm fwa. Epi kijan w wè bagay yo ap evolye la kounye a? Mwen, daprè mwen, m wè y ap avanse. Paske m wè tout moun kontan. Gade lè l ye, tout moun rete la avèk mwen. Se paske gon bagay. Se sa k fè yo ka la. Si yo pa t jwenn yon bagay serye, yo pa t ap rete. Tout moun t ap prale. Sa ankouraje m plis pou m kontinye travay. Se vizibleman nou ka wè ke Bèldès ou fè anpil bagay isi tankou nan Monreyal, Kanada, bon Amerik, Amerik di Nò, ou konprann? Donk la kounye a m ka gen yon posiblite pou m al Ayiti. M ta renmen konnen ki mesaj ou ta bay moun ki nan kilti an, moun ki nan Bon, mesaj m vle bay tout moun ki nan kilti an pou yo kenbe kilti lan fò. Pou yo kenbe ginen an fò pou yo pa lage. Paske se sèl sa k ka ouvri pòt pou nou. Paske m konnen se ginen yo ki te ban nou endepandans nou. Avèk sa, m vle pou tout moun kenbe kilti an pou yo pa lage l, fè tout sa k bon, tout sa k pwòp, respekte tèt yo, respekte moun ki nan antouraj yo. Epi avèk sa, n ap kontinye. Epi bon, an menm tan, fò m swete w felisitasyon. Mèsi. Pou de bagay, paske bon, la kounye a, pitit ou nan Jòn Ason, m konnen se premye fwa kon Ason vin. M konnen se premye fwa kon Ason vin lage tankou konsa nan Monreyal. Wi. Kijan w wè evènman an? Pou mwen se premye fwa m viv, kòmsi pou mwen se premye fwa yon moun sot ba yon moun ason, epi pou l reprezante moun nan jan ke m reprezante pitit mwen an, pou l rasanble tout sosyete sa a, pou l kapab reprezante l. Epi m ta renmen pou tout moun fè menm bagay avèk mwen, pou se pa mwen menm sèl ki pou fè l. Paske lè w bay yon moun ason, fò moun nan gen yon diplòm nan men l, fò moun nan, pou sosyete a konnen kiyès moun ki ba l ason, pou moun nan pa just sòti Ayiti, epi pou l vini pou l di yo m sot pran ason. Ki moun ki manman w, ki moun ki papa w. Se rezon sa a mwen menm sa k fè m trase wout la epi m vle tout moun kontinye l. Bon, ou konnen gen yon pwovèb ki di, se yon pwovèb ki konteste, hein. Gen moun ki di ke lwa pa janbe rivyè, epi gen de moun ki pa fòs, ki ka di w lwa konn janbe rivyè. Donk ou menm sa w ta di? Non men lwa al kote l vle. Si moun di w lwa pa janbe rivyè se manti y ap fè. Lwa al kote l vle. Li fè sa l vle. Li gen plis fòs pase nou tout ki la. Apre Bondye se lwa yo. Moun pa ka di yo pa janbe dlo pou kisa. Lwa yo rantre kote yo vle, yo sòti, yo fè tout sa yo vle. Men m pa vle moun jije lwa yo pou yo di se dyab yo ye. Se sa m pa vle. Yeah. Epi dezyèm felisitasyon an, se ke bon, ou sot aprann mwen an menm tan, w ap nan BET. Sa se yon gwo bagay. Oh, yeah. Espere ou pa bliye mwen. Bon, mwen di. Non, men BET se yon gwo bagay, se yon gwo bagay. Mwen, pou mwen, kòmsi m santi m pa konn kote m ta mete tèt mwen. Lè m resevwa bagay sa a, bon, m vrèman kontan. Epi m ap tann jou a, se madi m prale. Epi lè m retounen, m ap bay tout moun nouvèl. Ou ka tounen? A, se pa la w ap, tankou si w aksepte, se lòt bò w ap vin travay oubyen? Non, m prale pou m al pale yo de vodou an. Men se pa kòmsi m pral rete lòt bò an. Paske yo, y ap fè rechèch lontan, yo pa janm jwenn pou y al nan entènèt pou yo jwenn yon bagay yo renmen, yon bagay ki pou atire yo. Alò, yo vin jwenn li kounye a, yo fè apèl a mwen menm. Ou konprann? Avèk sa, m santi se yon pakèt bagay li ye pou mwen. Epi m fèk sot bay pitit mwen ason. Pitit mwen ta renmen sa. Epi nou jwenn li, nou kontan. Epi n ap kontinye travay. Pou tout moun ki nan vodou a, pou tout moun ki nan Ginen an, pou nou tout kontinye travay. Ok. Yeah. Donk se yon bon pwomosyon an bay. Yeah, paske mwen menm m santi lè m pral nan BET a, si w te avèk mwen, m t ap santi m gen plis fòs. Wi. Men ap gen anpil moun avè w. Konprann? Yeah. Epi, menm tan si gen moun k ap kritike w, ou konprann, sa vle di gen plis moun ki avè w tou. M pa pè kritik la. Fò w pa pè kritik. Non, m pa pè. Paske lè w avanse konsa, ou konnen ou ka mache tousèl. Wi, se sa, m pa, non, m pa pè. M pa pè kritik la. Swat. Kouzin mwen. Ok. Nadine Mondestin. LDS, enchante. Mwen aktivis. Ok, Nadine. Sa vle di ke bon, nou ka ale Ayiti ansanm. Wi. Wi. Tankou al verifye. Non, mwen m pa gen pwoblèm lè m ap fè fèt Ayiti, si w vle ale avèk mwen, m pral New York. Ou vle? Wi. Ok. Kilè nou pral vizite l? Semèn pwochèn siman nou pral fè l. Malerezman m pap la. Sa byen regrèt mwen. Men yon pwochèn fwa, nou ka la ansanm. Apre sa pou n di moun Dereal la. Oh, di moun Dereal yo, la belle déesse de Réal voye salye yo. Epi se lakou mwen. Mwen gen mèt, moun ki sèvi nan lakou a se Ingrid avèk manman ni. Mwen menm avèk li nou konsa. Nou gon pakèt bagay nou vle fè nan lakou de Real. Se sa k fè nou pa fè l, daprè mwen lè a pako rive. Depi lè a rive n ap fè tout sa nou gen pou nou fè nan lakou a. Yeah. Ok. Jan li bon, wi. Se yon koyensidans, epi se yon koyensidans ki tonbe byen. Men wi. Ou konprann? Yeah. Pa gen koyensidans. Pa janm gen koyensidans. Wow. Ok. Donk sa son Lakou de Real se yon gwo lakou li ye. Men malerezman li manke dirijan. Men son lakou te ka rive lwen. Ya, li pa gen dirijan. M pa pè pou m di l. Ingrid se bon zanmi m. Moun ki bay Ingrid ason li la, se Paul. Ban m papa Paul. Papa Paul vin non. Men moun ki bay Ingrid ason, se papa ason Ingrid. Yo pral nan lakou de Real lòt semèn. Ah, très bien, magnifique. Epi m ap di yo se. Kouzin mwen Nadine. Epi Nadine, se Nadine pral nan lakou de Real. Se pi gwo oungan nan Miami, se li menm ki an tèt nan Miami an. Papa Paul. Paul epi Alouba. Papa Paul, m se mwen mèt Alouba Botanica nan 101 Northeast 54 Street, Miami, Florida. Ok. Kijan w apresye sware sa ou sot wè la? Mwen se nou vin fè li. E konsa nou fè yo. Bèl bagay, magnifique. E pa rapò a Miami, paske m konnen Miami. Se parèy. Miami tankou gen 1 milyon Ayisyen. Anpil. Anpil Ayisyen. Donk, èske moun yo reseptif tankou Si yo ki? Si yo reseptif tankou. Anpil. Donk, nou menm nou fèt de Real. Pou Ayiti, pou Miami, volim an plis, plis se. Yo pi plis ke isi. Paske Miami, nou fè tout bagay yo, nou bay ason, nou fè pakèt bagay. Isit Miami, Montréal, yo poko fè sa, pa vre? Yo poko fè sa. Nou pi evolye nan Miami ke isit. Isit se bèl deyès ki vin mete vodou an sou moun. Ki fè yon pakèt moun ap vin konn vodou an, e sa m aprann konnen. Alò vodou an fèk antre isit kounye a. Men Miami nou deja la n ap travay. Donk, e ki mesaj ou ta bay moun Montréal? Paske gen anpil moun ki di ke bon, si gen yon vodou isi, se ke bon, se yon bagay ki ka pèdi ak tan. Tankou lè jenerasyon ap miltipliye, p ap gen vodou ankò. Ou konprann? Tankou lè jenerasyon ap miltipliye, twazyèm, katriyèm jenerasyon, p ap gen vodou ankò nan Montréal. Gen anpil moun ki. Non, ap toujou gen vodou. Pou ki rezon w di p ap gen vodou ankò? Sa w sispèk de vodou? Sa w kwè de vodou? Bon, mwen, m ta espere l kontinye. Wi, vodou se yon relijyon kouwè tout lòt relijyon yo. Sèl sa, diferans, se relijyon nèg. Ou konnen depi w se nwa, ou pa gen okenn valè pou lè blan. Yo ta toujou mete pa w la anba pye, epi, ou konprann? Men, tout vodouyizan konnen se vodouyizan yo ye. Li pa gen, nou toujou konnen se vodouyizan nou ye. E n ap travay pou n mouri nan vodou. Paske nou renmen li, se pa nou li ye, se doktrin pa nou li ye, sa nou ye. Nou p ap kite moun pran sa nan men nou. Sa e pa nou, nou kenbe l. Jiska lamò. Bon, ki mesaj ou ta bay Bèl Deyès k ap kenbe flanbo a nan Montréal la? Ebyen, Bèl Deyès se yon pitit nou. Paske se nou ki inisye Bèl Deyès. Bèl Deyès gen anpil ane depi l manbo. Kounye a, lòt fwa pase, se pitit fi li. Li t al bay aswen an Ayiti. Kounye a, nou monte ansanm avèk pitit fi a. Kounye a, li vin mete pitit fi a, li vin remete bay tout piblik Monreyal ki pa t ko konnen l, paske lè l t ap inisye, yo pa t la. Se sa k fè l fè fèt sa a jodi a. Mwen menm, m soti Miami espesyal, m vini avèk li pou nou fè fèt la. Alò m swete Bèl Déyès kontinye pi lwen, pi lwen toujou. Jiskaske ya gen tout lòt bagay yo. Paske vodou an gon lòt pakèt lòt bagay dèyè l toujou. E tout lòt bagay ap vini. Ben, mèsi anpil. Ok, trè byen.